Bonjou, bonjou tout fanatik e bonswa, sa pral depann nan lè w ap gade videyo sa zanmi m. Ebyen nou pote pou ou boul pè pou mwa avril la. Gade videyo a, pa plede avanse l pou w gade pou wè ki boul pè pou jwe e nan ki dat pou jwe l. Nou genyen sòti pou premye avril pou rive 6 avril, n ap gen 66, 55, 11. E 3 grenn boul pè sa yo nou genyen pou nou jwe nan entèval ki se premye avril pou rive 6 avril. E nou genyen kòm loto 3 chif ki pa lòt ke 411 e 455 166. E pa bliye m di w, ou menm ki pa renmen jwe anpil boul, ou menm ki toujou ap gade videyo boul cho nou yo, rantre nan nimewo sa w ap gade pa anba la, rantre an kontak avèk mwen si gen yon kesyon, si gen yon bagay ou ta renmen konnen de plis. Ann ale! Nan entèval sa la, jan m sot di w la, nan entèval premye pou rive 6 avril, se 3 grenn boul pè sa yo n ap genyen pou nou jwe. Apati de 7 avril pou rive 10 avril, fanatik Ti Rich Loto yo. Dayè nou wè e nan mwa mas la la kòman boul pè yo fè ravaj. Ebyen ou menm ki ta renmen fè ravaj a chak fwa yon grenn boul pè tonbe, ebyen gade videyo sa zanmi m. Nan entèval de 7 pou rive 10 avril, n ap gen 77, 77 kòm boul pè, n ap gen 55 e n ap genyen 11. Se 3 grenn boul pè sa yo n ap genyen nan entèval sa la. Kòm loto 3 chif, n ap gen 255, n ap gen 833, n ap gen 977 fanatik Ti Rich Loto. Ebyen, e nan entèval sa la, se grenn boul sa yo n ap genyen pou nou veye yo. Paske e se yo menm ki gen plis chans pou parèt tèt yo. Nan entèval 11 pou rive 15 avril, de 11 a 15 avril, n ap genyen e 3 grenn boul pè sa yo pou nou siveye ankò. Ki grenn boul pè li ye? N ap genyen 22, n ap gen 11, n ap genyen ankò 77 ankò. Nan entèval 11 avril pou rive 15 avril, se 3 grenn boul sa yo n ap genyen pou nou veye yo anpil, anpil, fanatik Ti Rich Loto. E pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive klòch de notifikasyon pou w ka toujou jwenn jan de videyo sa yo. N ap genyen 211 377 422 kòm loto 3 chif. E rapid vit, n ap pran e nan entèval e 16 avril pou rive 20 avril. Nan 16, de 16 avril pou rive 20 avril, nou genyen kòm 3 grenn boul pè pou nou siveye plis. Ki boul pè li ye? Nou genyen 511 e kòm loto 3 chif. Nou genyen 999 kòm loto 3 chif, kòm dezyèm grenn loto 3 chif, e 344 kòm twazyèm loto 3 chif. E pou boul yo menm ki se 11, 11, ki mache avèk 511 lan, nou gen 44, e avèk 344 la, e nou gen 99 loto 3 chif ki se 999 nan entèval 16 avril pou rive 20 avril. Apati de 21 avril, nan 21 avril pou rive 25 avril, ki boul pè n ap genyen pou nou siveye plis, ki boul pè ki dwe parèt tèt li la? Fanatik, nan entèval sa yo la, n ap gen 88 kòm boul pè, 88 kòm boul pè, n ap gen 33 kòm boul pè, n ap gen 66 kòm boul pè, se 3 grenn boul pè sa yo n ap gen pou nou siveye nan entèval 21 pou rive 25 avril. E kòm loto 3 chif, n ap gen 933, 933, n ap gen 766 e n ap gen 388. Se konsa pou kanpe nan entèval 21 pou rive 25 avril la. Rapid vit, n ap pran 26 avril pou rive 30 avril. Nan entèval 26 avril la pou rive 30 avril, e n ap gen 3 grenn boul sa yo. Nou dwe siveye 3 boul pè sa yo. 33, bèl grenn boul. 2 zewo ankò, bèl grenn boul. 66, e 66, se yon bèl grenn boul la wi nan entèval sa la, 26. Ebyen, e kòm loto 3 chif, n ap genyen pou nou siveye 100, 1 2 0, n ap genyen pou nou siveye 333, e n ap genyen pou nou siveye 966 de 26 a 30 avril. E pa bliye ou menm ki de nouvo sou chanèl la, premye sa pou fè, ou abòne avèk chanèl la, ou aktive klòch de notifikasyon an, peze bouton like la zanmi m. Peze bouton like la, ekri nan kòmantè a ki videyo ou ta renmen pou nou vin avèk pou ou nan pwochen videyo n ap fè yo zanmi m. Pa bliye, ou kapab ekri nan kòmantè a, ou kapab pataje videyo a avèk 3 moun pou nou avan w ale. Ok, anpil love tout fanatik.